Dandandan, dandandan, dandandan. Moun ki sou chanèl BB Production e chèn fim. So, mwen di nou mèsi anpil. M vle fè nou konnen ke se Sam ki ap pale, ki vle di nou ke nan moman k ap vini an, nou ta sipoze pote epizòd 5 la pou nou. Men malgre ke m te bay ratman nan epizòd 4 la, men pou ki rezon? Te gen youn nan moun yo ki te desann Ayiti ki fè m pa t ka pote epizòd 4 la pou nou. Men, nou panse ke nou lage epizòd 4 la, yeah, nou lage epizòd 4 la, m panse ke l ka gen omwen de 14 zè depi m lage l la, si m pa manti. Depi m lage l, de 14 zè. M konnen gen anpil moun ki gentan wè, ki like, kòmantè, tout bagay sa yo. Mwen di nou anpil mèsi pou tout moun ki sipòte nou. E si gen plizyè moun ankò m ka pote yon gran respè pou yo e m ka di yo mèsi tou, se chanèl MK Principe, King Boy Black. So m pap ba nou manti. Respè pou nou, se nou ki E se nou ki ede m nan yon fason ki toujou pote respè a pou nou. E m di nou mèsi. Epizòd k ap vini an, m panse semèn pwochèn k ap vini nou sipoze jwenn li. Paske ou konnen tout bagay w ap fè ap toujou gen ti pwoblèm, ti bagay. Sa fè nou ka bay yon jou, epi jou a ka rive pase yon moman, yon moun ki va malad, yon lòt moun ki va gen pwoblèm. So nou anile jou a, nou mete l pou yon lòt jou. E mwen di nou mèsi anpil moun ki sou YouTube, TikTok, Facebook, Twitter, Instagram, tout moun sa yo nèt ki sipòte nou nan mouvman chanèl e nan mouvman chanèl e chèn fim nan. Mwen di nou mèsi anpil. E tout sa m ka di nou, se yon mèsi pou tout moun ki ede m, ki sipòte m, e mèsi anpil nou tout se fanatik. Dandandan, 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 dandandan.